Se youn nan pi bèl prank ke m wè nan vi m. M ap imajine si se mwen sa te rive kijan m t ap santi m. E si l te rive w tou kijan w t ap santi w. Li tèlman funny m di m pa ka pa pataje l avèk nou. Ann gade byen si sa k pral pase la. Jenòm sa, li te nan yon fèt, yo tout t ap fete ansanm. Men pyès moun pa t bwè anpil piske yo konnen yo t ap prepare yon prank. Enben misye li menm nan k pa konn anyen, li pede bwè, l bwè, l bwè jiskaske l sou paske se abitid li. Enben moun yo la, nou wè misye se pote y ap pote l menm kò l li pa ka kenbe l tankou se yon moun ki mouri. Oke, kisa y ap fè? Yo pral deplase ak misye, y ap mete l sou yon moto pou y ale nan lye kote yo pral fè prank lan. Gade byen, la a nou wè 3 moun leve misye met sou moto, epi yo pati, yo pati, yo rive kote yo pral fè prank lan. N ap gade menm pou desann li sou moto a misye pa ka kenbe kò l, se nenpòt 3, 4 moun ki leve l ka pral mete l nan chanm kote sèn nan pral pase a. Gade sa k rive. Yo rive nan sal la, gen yon sèkèy atè a, yo leve misye mete nan sèkèy la. Men depi avan misye te deja abiye an blan. Men piske se sou l sou, nou deja imajine li genyen pou l revini kanmenm. Enben, yo met misye kouche tou long nan sèkèy la. E sèkèy la gon espas, yon vit ladan l kote ke nou konnen lè y ap fè ekspozisyon mò yo pou kapab wè mò a. Donk, misye la, li kouche nan sèkèy la e tout moun vin sou sèkèy la, y ap kriye. Sa k kenbe balèn, sa ki kenbe sèkèy la, y ap kriye, y ap frape sèkèy la, bri ap fèt. Enben, ann gade. Vwala, aprè kèk frap yo bay sèkèy la, misye kòmanse revini. Misye ouvè zye l, li wè l kouche yon kote. Men pa bliye, se yon prank, sa vle di moun yo p ap kenbe sèkèy la twò di pou lè misye ap reveye pou l wè l leve, l ap ka ouvè sèkèy la sòti. Si misye kontinye ap frape sèkèy la, ap fè bri, l ap pral sispèk ke se pa mouri l mouri, l ap di moun yo mete l deyò. Men, moun yo fè eksprè yo kite sèkèy la ouvè pou misye sòti. Misye wè l ka sòti, li wè moun y ap kriye, li menm ap gade moun yo, li santi ke moun yo ka touche l e l santi l ka touche moun yo. Men pa bliye li sou. Sa vle di, li ka petèt pa enkonsyan, men nou konnen lè yon moun sou sa li tèt li pa fin oke. Misye di kè, kèt, sa k ap pase la? Misye wè moun yo ka touche l, li ka touche moun yo, men moun yo kontinye kriye. Omwen si moun yo pa t kriye ankò, l ta di oke, mwen vivan, donk se petèt se yon fo mouri, donk m pa mouri vre, m vivan. Men, sa k pi mal nan bagay la, se sa k fè m ri, se ke moun yo gen je chèch, yo kontinye ap kriye malgre misye reveye. Wè misye wè yon patnè l k ap kriye anfas li, l kenbe patnè a, li di menm la, patnè a pa okipe misye, yo kontinye ap kriye. Imajine si se ou menm sa t ap pase, kòman w t ap santi w? Men misye pete kriye tou, misye met 2 men nan tèt, misye oblije ap kriye tou paske l di genlè m mouri vre. Paske misye pa konnen èske l mouri, èske.